Mwen menm ki travay menm kote avè yon granmoun, granmoun nan chak lè l vin nan travay lan, l toujou ap pale ansanm avè m, toujou ap esplike m kòman l ap fè zak deyò a, kòman l ap demoute moun, kòman l ap kraze medam yo deyò a. Sa m di w lan? Granmoun nan di m konsa, yo men ou ka pa fè anyen, lè m te nan laj ou mwen menm. E demoli, e demoli yo te rele m wi, paske e demoli m demoli moun. M di granmoun nan, m fè ti bagay mwen pafwa tou bagay. Lè m ap esplike granmoun nan, granmoun nan di konsa ou fè gwo level wi. Ha! E pa bagay piti w ap di la non ti gason. Ebyen yon bon lè frè, m kwaze granmoun nan k ap sot nan yon otèl. Nan menm otèl sa m ap soti ansanm avè yon ti pitit. Oh oh! Granmoun nan a matant mwen, m wè l ap sot anndan an. M gad granmoun nan m sote, paske m wè a matant mwen, a vle di tout sa granmoun nan konn ap esplike a. E matant mwen mezanmi. Hum! Bon lè m gade m wè granmoun nan gade m, m pa konnen si ti pitit m ansanm avè l lan si l rekonèt li, dlo a sot nan je granmoun. Hey! Dlo a sot nan je granmoun. Oubyen tou piga granmoun nan, lè m konn ap pale a granmoun nan, lè m ap di l sa m konn ap fè. Piga, piga, granmoun nan se yon fyète l genyen non, pou dlo sot nan je l lè l wè m non. Hein? M pa kwè e pitit fi granmoun nan. M pa ta kwè. Men granmoun nan, granmoun nan fyè de mwen. Jan m wè dlo ap sot nan je l lan, granmoun nan fyè de mwen. Lè n rive nan travay lan demen, n a pale sou sa.